Hello guys, sa kap fèt zanmi pam? Ok, mwen te fè yon video kote mwen te moutre e kèk bagay la e nan video a, gen yon moun ki te poze m yon kesyon, li te di m konsa, li wè entènèt mwen mache pandan menm telefòn mwen sou mòd avyon. Li te di m fè yon video pou m kapab moutre l kòman pou l fè sa. Ebyen pou fè sa se trè senp, men avan menm m moutre w kòman pou fè sa a, men sa wap fè zanmi pam. Wap abòne epi wap peze bouton notifikasyon se dekwa lèm lage yon video pou kapab jwenn ni paske pwal gen anpil bèl video kòman pou fè lajan anpil lòt bagay ankò apre ou fin fè sa wap like apre ou fin like wap pataje apre ou fin pataje fon kòmantè si gen yon bagay ou pa konprann ou mèt dim epi map ede w ok touswit ann ale poun fè sa la premye bagay wap fè. W ap ouvri entènèt telefòn ou. La m pral ouvri entènèt telefòn mwen an. Lè w fin ouvri entènèt telefòn ou, w ap mete telefòn nan sou mòd avyon pou w ka fè sa. Ok. La telefòn ou sou mòd avyon. Apre sa, ou prale la. Ou pral poze sa w wè m ekri la. Bon, sa m ap di w ankò, li pa mache sou tout telefòn. Tankou telefòn pa m lan, li pa mache sou li, men gen yon ti aplikasyon ou kapab itilize pou ede w jere sa. Ebyen, ann pati. Men sa pou fè, pou fè Anvan menm ou eseye aplikasyon an paske gen de sou telefòn chif yo pa pase ok men ka menm eseye sa avan menm pou konnen sil mache sou telefòn ou oubyen sil pa mache mwen menm li pa mache sou pam lan men m itilize yon aplikasyon men sa wap poze wap fè etwal dyèz etwal dyèz apre sa wap fè 46 36 epi wap fè dyèz Etwal dyèz etwal. Rapidman w ap wè yon paj afiche devan w. Se sou paj la menm w ap ka fè sa. Men li pa mache sou pa m lan m te gentan di sa deja. An nou pati men ki estrateji w ap itilize. M gen ti aplikasyon sa. Padon. Mwen gen ti aplikasyon sa w ap gade la li make fòs. LTE. Nou wè la li make fòs LTE. Padon. Li make fòs LTE. N ap wè kote e ki gen 4G LTE a la, n ap wè logo a sou li. E ok, ban m fè rechèch a pou m moutre nou aplikasyon pi byen. Fòs. Men aplikasyon sa n ap gade k moute la a. Ou prale sou Play Store, apre sa w ap ekri Fòs LTE. Epi w ap voye l ale. Lè l moute konsa, apre sa w ap enstale l. Se anndan l w ap rantre pou w kapab fè sa. Enben ok. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap afiche konsa. Konsa l ap parèt. Se de menm tou, lè w rantre chif nou sot wè m moutre nou pou nou rantre a, se paj sa k ta sipoze parèt, men piske l pa mache sou telefòn mwen an, paj lan pa parèt. Se aplikasyon sa m itilize pou paj lan parèt paske li pa mache sou tout telefòn. Lè l pa mache sou tout telefòn, se aplikasyon sa pou w itilize, si l pa mache sou pa w lan. Ebyen men sa w ap fè. Lè w ouvri l konsa, w ap klike sou Mobile Radio Power. W ap wè, w ap klike sou Mobile Radio Power. N ap wè la, m klike sou li. Baw! Aprè w fin klike sou li, ou mèt soti sou li ey navige sou entènèt alèz pandan telefòn nan sou mòd avyon. Men sèl bagay m ap di w, lè moun rele w yo p ap ka jwenn ou. Lè moun ekri w yo p ap ka jwenn ou paske telefòn ou sou mòd avyon. Sèl si moun nan ba w apèl WhatsApp paske entènèt la konekte menm si w sou mòd avyon. Ou konprann? Si moun nan ba w apèl WhatsApp sa ap pase. Ann ale pou m ban nou prèv. Ou wè Chrome? M prale sou Chrome. M pral ekri Baky, n ap wè pandan telefòn nan sou mòd avyon menm l ap mache san pwoblèm. Baky. Voye ale rapid, entènèt mwen ap mache solo, nou wè, nou wè zanmi m, nou wè. M prale sou YouTube ankò, m pral play video ban nou prèv. YouTube. M ap fè bak. M te gen kèk bagay ki an kou, e sa k fè sa. M ap fè bak. Ok, mwen jwenn yon mizik Kenny anlè a la, Kenny Haiti feat Chalen Bato. Ban m tou klike pou m ban nou prèv. Ok la, zanmi m fin ba w prèv ke sa mache trè byen. Ou ka navige jan w vle pandan telefòn ou sou mòd avyon, ou menm k ap fè kèk bagay ou pa vle moun deranje w, itilize teknik sa. Zanmi m, men sa w ap fè pou w kapab ede m avanse, se abòne epi like, kite yon kòmantè, peze bouton notifikasyon se dekwa lè m lage yon nouvo videyo pou w kapab jwenn li. Se konsa w ka ede m zanmi, e w ap jwenn lòt bagay sa w pa t konnen w ap konnen. Si gon bagay tou ou anvi fè sou telefòn ou, pa neglije poze m kesyon nan kòmantè yo, mwen menm m ap reponn ou. Si m pa reponn ou ak yon mesaj, m ap reponn ou ake yon videyo de sa w pale a, si l posib. Ok? Pa gen pwoblèm zanmi m, se Cowboy Style ki t avè w. Bye, tchaw pou yon lòt videyo, ret branche.